Bonjou, bonswa, byenveni avèk chak moun ki abòne avèk chanèl la. Epi, ou menm ki pral abòne kounye a, byenveni. E jodi a, ti videyo mwen pote pou nou, nou gentan wè tit videyo a. Fednaelle di li toujou renmen papa pitit li, e m kwè li prè pou l tounen avèk papa pitit li depi Strong deside pou l tounen avèk li. So, li ta vrèman bèl si Strong te tounen avèk li pou l te leve de timoun yo, koz timoun yo piti, pandan timoun yo pral grandi, yo pral mande kot papa yo, manmi kot daddy. So, li t ap vrèman bèl epi pou l ap di men papa yo, men papa nou, men papa nou, ok. So, m pa ta swete nou jije Fednaelle paske li di l toujou renmen papa pitit li e l prè pou l tounen avèk papa pitit li. So, Fednaelle te fè yon live, li t ap esplike kòman li renmen papa pitit li e kòman li vle, li renmen paske l fè de pitit avè l. Ann swiv ansanm. Fedna anmwey. Kòman m ta fè pa renmen Strong, se pa papa pitit mwen li ye, gade yon koze timoun. Bon papa pitit mwen li ye, m fè de pitit ak yon nèg pou m pa renmen l. Ok, m pa ta swete nou jije li mal pou nou pran sa mal. Koz, nou pa konn kòman de moun yo te ye, lè yo te fèk renmen an nou pa t konnen. Se lè sa pase mal, se lè sa nou konnen. So, nou pa jije ni Strong avèk Fednaelle. Epi, chak grenn abòne m yo, jis lage yon kòmantè ki ap fè Fednaelle byen e ki ap fè Strong byen. M pa ta swete nou pou n ap pibliye foto, ni foto Jenny Queen, ni foto Fednaelle sou Facebook, sou kenenpòt kote a. But, paske sa pa bèl pou n ap denigre atis yo konsa, pou n ap sal vizaj atis yo konsa. Menm lè se yo menm ki met tèt yo nan lari a ankò. So, ann nou seye jere atis yo, pa sal vizaj atis yo. Paske nou te konn kontan wè feyton yo, e nou te konn ap di nou renmen, nou renmen, nou renmen. Kounye a, nou pa ka ba yo kout trèt. Kon yo fè yon erè, epi nou ap jije yo mal. Chonje menm bouch ki konn ap di, m renmen nou, m renmen nou, epi menm bouch sa k ap trèt yo, k ap di yo vye mo. Si nou te renmen ti videyo a, abòne ak chanèl la epi voye yon fanmi nou.